Kòman nou ye guys, kòman nou ye? Jodi an nou pral gad setup sa ansanm avèk mwen. Se premye fwa ke m ap fè sa ansanm avèk nou, jan n ap gade an la. Mwen make fractal mwen an, mwen make pwen minimòm mwen an, anlè a la mi a la m ap make pwen maksimòm mwen. Ok, lè w ap fè yon analiz, se konsa pou w derape. Ou dwe derape nan ki kote w ap travay lan, ou dwe idantifye li. Ok, donk m idantifye pati ke m bezwen an, pati ki enterese m nan, anba nou rele l pwen maksimòm, anlè a nou rele li pwen, alò anba a pwen minimòm, anlè a pwen maksimòm. N ap wè m make yon twazyèm ba, sa a se yon bòs. Sa a se yon bòs, sorry guys, m yon ti jan gripe. Epi anlè a la m make CHoCH. Ok, CHoCH, ki vle di chanjman karaktè. Kote nou wè rektang sa la, se yon demand zone, se yon kote mwen kwè ke nou kapab fè yon pi bon acha. E m gon dezyèm demand zone ki pi wo premye kote m te make a, ke se de kote nou kapab achte pou nou espere market la monte. La m te nan yon time frame ki yon ti jan gwo, mwen fè e pasasyon an, mwen pase de yon pi gwo avèk yon pi piti. Ok? Epi nou pral tann pou ke nou rantre nan demand zone nou an, epi pou nou achte market lan, kote nou estime ke se pi bon kote nou kapab achte a. Nan time frame sa ke nou ye a, si w ap byen gade, w ap wè ke nou gon market ki vrèman bearish. Nou vrèman bearish. La nou pral trase BOS. Chak low ke nou break, ebyen nou rele l BOS. BOS vle di break of structure. Ok? Gade byen ansanm avèk mwen. Market la poko janm di nou ke l pral monte. Nou still ap break low. Donk yon market ki ap break low, ou pa ka ap espere ke ou pral achte market sa. Ok, ou dwe tann yon chanjman de karaktè pou ke ou di ok la nou pral monte e ke m ap tann market la tounen la pou m achte. Ok, nan moman sa la se yon market ki konplètman bearish, nou pa gen anyen pou n fè. Donk chak bar ke nou wè m trase guys de la gauche vers la droite, se yon BOS oubyen yon likidite ke nou pran nan ba zòn sa. Ok, la m fè yon ti zoom epi byen. Ok, m fè yon ti lage replay lan, ann gade pou nou wè. Nou poko janm bullish, e sa ke nou pa ka gade, se n ka achte. Nou poko janm bullish. Ok, wè, nou te gon low ki te pi ba. Donk nou monte la, nou kraze, nan, nou desann, nou kraze low a. Mwen m trase l pou ou la, nou sweep likidite anba tout low sa avèk tout rejection sa yo, nou sweep likidite. Sa se trading, si w pa konnen, sa se forex. Ok? Wè nou desann, nou break low ankò. Wi, w ap wè m trase la, la nou sweep likidite. E sa market la, avan ke misye monte, misye ap met tout moun deyò, grenn pa grenn. Ok, wè nou desann ankò, nou kraze low pi rèd. Wè, nou kraze low pi rèd. Ann nou swiv, ann nou swiv. Kote n ap achte a, n ap konnen li. Ok. E pa nan sa ou pral ka tou aprann trading. Se ke ou te renmen trading, non, pa ditou. Men, si ou renmen trading, ou ka gade videyo sa yo pou montre ou yon seri de bagay, motive ou. Ok, wè la, mwen trase yon dènye BOS, yon dènye likidite ke m te genyen. Si w ap byen gade la, market sa a di nou ke l pral monte kounya. Paske nou resi break high. Kote ou wè m trase liy sa oubyen bar sa, e m mete CH, ki se CHoCH, ki se chanjman de karaktè. Se kounya mache a di nou ke l pral monte. Ok, sa m trase anba a la, se kote ke m ap achte market la. Ok, nou rele sa demand zone. Ok, demand zone. Ann nou swiv kòman sa prale. Kisa nou gen nan demand sa? Poukisa se la nou chwazi achte? Gen sa nou rele order block, gen sa nou rele imbalance. Ok, sa nou rele engulfing candle an. Donk sa, depi nou jwenn yo, se di nou, market la di nou ke l pral monte. Ok, donk oubyen gon fòt pwobabilite pou ke mache an li kontinye oubyen chanje estrikti ke l te genyen an pou l ba nou yon lòt estrikti. Kòmsi de bearish a bullish. Bearish lan vle di yon market ki ap plonje desann, e bullish vle di yon market ki ap monte. Ok, eben, si n ap trade, si nou bezwen fè kòb, se pandan market la ap monte pou nou achte. Wè, la nou desann, epi m pral pran Fibonacci mwen, jan nou wè m mete l la, mwen chwazi rantre nan 50% order block la. Donk m achte pi ba. Ok, la nou wè nou kreye sa nou rele inducement la, epi nou wè kòman ke market la pral glise desann. Ok. Tout afè nou pare, endorsement, sa nou rele likidite an, pozisyon long nou. Kounye a la, nou pral gade si nou gon BOS. Ok, ann gade pou nou wè. Yeah, market la ba nou yon BOS ki konfime nou ke li pral monte vrèman e ke tann li anba pou nou monte ansanm avèk li. Ok, se sa. Epi kounye a la nou pral trase yon trend line de likidite. Sa nou rele sipò a. Se sa anpil trader rele sipò. Trend line de likidite nou rele nan smart money. Ok, epi nou kòmanse make take profit nou yo. Sa se premye take profit. Otomatikman nou break high sa, n ap pase a break even. Donk, si w pa konn sa k break even nan, se paske petèt ou poko nan sektè a. Ok, la nou trase dezyèm take profit nou. Se dezyèm high, chak high sa yo ap yon take profit, guys, ok. Twazyèm take profit nou, nou trase la. Nou poko konnen èske n ap reyisi, si n p ap reyisi, men nou fè lesansyèl, nou trase afè nou mete la. Epi katriyèm take profit, ok. Èske nou pa rive la? Èske nou pa ok la? Ann gade pou nou wè. Ann gade pou nou wè. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Trade, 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 trade. An pasan, trading se yon bagay ki vrèman bèl lè w konn sa w ap fè a. Lè w pa konn sa w ap fè a tou, li ka ba w tout maladi ki egziste. Ok, ou wè la nou gentan mitigate, nou gentan mitigate, nou touche demand zone nan epi ba w. Men kòman n ap monte, men kòman n ap file monte anlè. Sa vle di nou gen 1, 2, 3 take profit ki gentan target. Ok, ki gentan anlè. Nou rete yon dènye take profit pou trade la reyisi a 100%. Ok, la nou ranvèse kòmsi nou tèlman bay pwofi, nou ranvèse. Guys, se konsa trading ye. Si w te renmen sa ki te fèt la, pa bliye pataje, like, kòmante, epi di nou nan kòmantè yo sa w te renmen, sa w pa t renmen. Tchaw tchaw, a pli ta.